Mesye, m tèlman gon fatig k ap kraze m la, mesye, m pa konn sa m fè non. Sa k pase w menm? M pa konn sa k pase m non, m tèlman fatige m. Ah, mesye wè sa man. Gen yon to pou bwè man. E to a bon pou fatig la? Anpil. Ebyen brother, se yon atomik wi men ou ta oblije pran tou frè. M ap pran to a pito. Bradji m ap ba w pran to a. Kote w ap jwenn li la? W ap jwenn li kote w wè ti boutik la kote dam nan konn anba. Anfas bòlèt la? Wi. Ako, e Luis a ka pran tou wi. To a, to a m ap pran. Ki kote w ap jwenn li ankò? Bò ti granmoun nan. Ebyen ok. E, Bradji, si w pa jwenn Robisto, ou mèt pran rèd. Pa gen pwoblèm. Epi, gade, si w pa jwenn Robisto a, ou mèt pran yon atomik, tande. Ebyen ok man. Ebyen ok, baz. Ok. E, bon. Bon, kounye a, sa w ap fè pou w fatige konsa? Ah, ou konnen, m tèlman fatige, man. Ah, li gen nèg la ka nan wout la la tou. M pa konn sa w ap fè ou fatige konsa. Kòb ou menm. Men Wadji. Kot to a? Machann nan di kòb la twò piti pou t ba yo.